Inyon, se sa. Lè ke yon moun gen espri de padon, ou prè Bondye. E se sa k pral apwouve vrèman èske moun sa a l ap sèvi Bondye vre. Paske mande padon se pa yon bagay ki fasil li ye. E depi se lòm ke ou ye, ou ka konprann sa ke m di an. Monte sou yon moun, pale avè l di, aprè sa pou di bon sèvitè, an nou antann nou, Se yon kretyen ki fè sa, se pa nenpòt moun ki fè l. Paske lachè, li pa dakò moun fè anyen ki bon, absoliman ryen. Okontrè, lachè li ede w ògeye. Lachè li ede w pran pòz siperyorite. Men non, se rezon sa, nou gen kont bagay ke pou nou kapab fè nan lavi nou. E Filipyen chapitre 4 vèsè 8 lan, li ban nou kont travay pou nou fè wi. Se rezon sa ke lè ke nou pran grenn vèsè sa, nou mete l an pratik, ebyen ou mèt kwè m si w vle mè frè e sè, gen bagay serye nou ka regle. Gen bagay serye nou ka fè. Gen bagay serye. Paske yon kretyen, ou pa ta sipoze nan lòt bagay non. Se sèlman bagay espirityèl. Yon kretyen, ou pa ta sipoze ap pale lòt pawòl. Se sèlman pawòl de levanjil. Pawòl espirityèl. Se sa yo k ap pèmèt lespri nou agreyab. Se sa yo k ap pèmèt zye nou agreyab. Yon kretyen pa ta sipoze ap gade tout kalite bagay. Si yè, m te konn gade yo, lè sa m te nan tan inyorans mwen. Men jodi a, m pa ka gade yo. Si ke m te konn di yon seri de bagay yè, nan tan inyorans mwen, men jodi a, m pa kapab. Paske Sentespri, li la chak jou nan lavi moun pou l renouvle lavi moun. Ok pou l kapab renouvle. E sa fè ke w ap wè moun ki gen Sentespri nan lavi l lan li viv yon jan. Moun ki resevwa Sentespri li viv yon jan. Moun sa a, li difisil pou moun konprann li. Se yon moun ki toujou apa ke l ye. Se yon moun, li toujou prè lè w rele l, men afè moun pa enterese l. Yon moun ki gen Sentespri nan lavi, li toujou renmen byen pou moun. Menm si espri malen an ta sipo, ta vle monte nan lespri moun sa, nan kè l, men Sentespri ki nan lavi moun sa, l ap defann move lespri a monte. L ap defann espri malen an antre nan lespri moun sa. Paske lespri moun sa, li gentan okipe avèk tout bagay ki nan Bondye. Li okipe avèk kantik, li okipe avèk de psaume, li okipe avèk vèsè, li okipe avèk tout bòn panse ki sòti nan Bondye. Se sa l ye, mes frères et sœurs. Kidonk, nou genyen obligasyon sa a, mwen menm ansanm avèk ou, lè ke nou ap li pou nou chèche pwatike. Pou nou pwatike. Nou p ap li san ke nou pa pratike. Se rezon sa a, mes frères et sœurs, n ap li yon grenn vèsè souvan, Ebre 12, 14, ki di, Recherchez la paix avec tous et la sanctification, sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Se yon grenn vèsè nou li l anpil, men nou manke mete l an pratik. Le pli souvan nou li pou li, nou pale pou pale, men nou pa pratike vre. Paske an premye, an premye lye, pou chèche lapè, fò konn kisa k lapè an. Pou chèche lapè, fò konnen kisa k lapè an, fò konnen ki kote lapè an sòti, fò konnen wol lapè nan lavi nou. Paske si w pa gen lapè nan lavi w, ou pa ka chèche l a moun. Fò w konn ki, se sa k fè ke m di, fòk ou konn kisa lapè an ye pou w chèche l. Fòk ou genyen l an premye pozisyon nan lavi w. Si w pa gen lapè an premyè pozisyon nan lavi w, ou p ap ka chèche l a moun. Pa egzanp, yon moun k ap pèsekite w, w ap chèche lapè avè l. Fò w konn kisa k lapè an wi pou w chèche lapè a moun sa a. Si w pa konn kisa k lapè an, se lagè w ap chèche fè a moun sa a. Yon moun k ap pèsekite w, ou konnen w gen rezon, ou wè ke w gen rezon etanke imen. E pou men sa fè lè moun ap monte sou dwa w. Men si w pa konn kisa k lapè, si w pa konnen ki kote lapè an sòti, si w pa konn wol lapè an nan lavi yon moun, nan lavi w espesyal, ou p ap ka chèche l. Ou p ap ka chèche l, mè frè e sè. Kidonk, se rezon sa ki fè ke a chak fwa ke nou pran Bib lan pou nou pataje yon grenn vèsè, nou toujou pale, nou toujou bay de referans ki montre nou vrèman ke nou gen anpil okipasyon, nou gen anpil bagay ke nou ka fè. Efezyen, Filipyen, eskiz, padon, Filipyen 4 vèsè 8, li di sa, li di, Au reste, frères, que tout ce qui est vrai, tout ce qui est honorable, tout ce qui est juste, tout ce qui est pur, tout ce qui est aimable, tout ce qui mérite l'approbation, tout ce qui est vertueux et digne de louange soit l'objet de vos pensées. Nou gen anpil bagay ke pou nou fè. Nou gen anpil okipasyon. Paske, lè n ap pale de sanktifikasyon, sanktifikasyon an se yon pwosesis ke li ye. E sa fè ke ou ka sanktifye enteryè, ou poko sanktifye a leksteryè. E li difisil si ou sanktifye a lenteryè pou w pa sanktifye a leksteryè. Paske se anndan k ap bay deyò. Se anndan k ap bay deyò. Men pa bliye, sanktifikasyon nan lavi lòm, li se yon pwosesis. E sa fè ke tèlman sanktifikasyon se yon pwosesis ke li ye, se chak jou nan lavi nou, nou sipoze ap chèche sanktifye. Paske yè, ou te gentan sanktifye, epi jodi an ou sal wi. Maten an la, ou sanktifye, aprè midi an ou sal wi. E se rezon sa, gen yon doktrin ki deyò an la, e mesye yo, yo preche l souvan, yo di sove, sove nèt. Sa se yon danje ke li ye. Mwen menm, nan eksperyans, nan kapasite Dye ban m, mwen menm mwen wè se yon fos doktrin, doktrin sa ye. Tèlman sove lòm nan, se yon pwosesis li ye. Sove lòm pou, gade, pou kapab, gade, pou kapab transfòme. Sove sa pou Jezi vin leve legliz sa lè kòtèj selès lan li rete dan lèzè pou moun ap monte pou ale pou al rankontre Jezi dan lèzè se pa yon mens afè ke li ye mes frères et sœurs se pa yon mens afè m te fè egzèsis la deja nan yon video m gen sou youtube. Mwen menm, mwen konpare sove an, se tankou yon selilè, yon telefòn yon moun genyen, telefòn nan se pou ou ke li ye. Ou achte l mwen chè, ou di mwens, ou achte l pou anpil lajan. Konprann byen, men telefòn nan li gen anpil aplikasyon anndan l. Telefòn nan, li genyen anpil aplikasyon anndan l. Ou konnen telefòn nan li nan men w, se pou ou li ye. D'une façon que ou pa konnen kòman pou kapab manipile telefòn nan. Li gen anpil bagay ladan l ou ka fè ou pap janm konnen jiskaske li kraze ou di mwens jiskaske yo vòlè l wi. Ò pou otan telefòn nan nan men w se pou ou ke li ye. Ebyen sali an se konsa ke li ye mes frères et sœurs. Aksepte Jezi Christ ou vini wi pa gen pwoblèm. Li tèlman son pwosesis ou pa wè lè nou li nan Apocalypse chapitre 20 pral gen plizyè liv ki pral ouvri. Epi pral gen yon liv ki ouvri ki rele le livre de vie. Ebyen se nan liv sa a Kris mèt levanjil lan li pral chèche tout non moun ki gen lavi yo d'une façon que li pa jwenn non moun ki gen lavi nan liv sa a ebyen moun sa a nenpòt moun ke ou ye an qui que ce soit qui que vous soyez nenpòt moun ke ou ye an depi non ou pa nan lis non moun ki gen lavi a Ebyen ou chire wi mes frères et sœurs. Ou chire ou pa ladann. Or pou otan, pou otan liv lan, ki liv li ye? Li rele le livre de vie. Anndan liv sa a, li gen tout moun ladan l, li gen yon kòtèj anndan l, li gen yon miltitid anndan l. Ebyen, se ladan l wi Kris pral chèche non moun ki gen lavi yo. Pa bliye, li di l ap ouvri plizyè liv. Gen plizyè liv ki pral ouvri, men gen youn. Se liv ki gen lavi a, livre de vie. E sa fè ke mwen menm, mesaj Bondye ban mwen yo, yo toujou diferan, paske nou pa preche sa lòm ap espere, men Dye toujou ban nou mesaj ki diferan, mesaj du salut. Se mesaj sa yo Kris toujou ban nou. E sa fè ke chak moun ki se kretyen k ap viv yon jan nan levanjil, menm si doktrin ou li ofri w yon seri de bagay, chèche fè zanmi avèk la parole de Dieu. Chèche fè zanmi avèk la Bib, paske doktrin yo se move lespri an menm ki antre nan lespri moun yo, nan lespri dirijan yo, k ap fè yo adore, k ap fè yo bay nenpòt bagay pou kapab mennen moun nan pèdisyon, pou kapab mennen moun nan lanfè, pou kapab, alelouya, entwodui moun, pou kapab devye lavi moun. Yo gen konesans, yo gen kapasite, yo gen anpil liv vre, ebyen, yo p ap bay pèp lan anyen, absoliman ryen. Ou pa kab di yon pèp depi w sove, w sove nèt. Kounye a moun sa a, li pral lage kò l nan debòch, li pral lage kò l nan dezòd lachè, li pral lage kò l nan tout kalite bagay, d'une façon ke l konnen l sove, l sove nèt. Gon fason w ka eksplike moun nan sa. Gen yon apwòch ke w ka fè. Lè ke w fin di moun nan sa, gen yon fason ke w ka pale ansanm avèk moun nan. Sa se yon gwo etid wi pou legliz ta dwe fè wi. E sa fè ke y ap fè tout kalite bagay, epi yo di ya gen tan, ya mande Bondye padon. Sa se yon erè. Sa se doktrin yo ki koz sa. Men si ke w kenbe moun nan tight, si ke ou di moun nan men kòman pou l sèvi, depi w pa sèvi konsa, se lamò etènèl. Si w sèvi konsa, se lavi etènèl. Moun nan l ap sèvi Bondye. Se Sentespri, wi, se lapawòl ki pou transfòme lavi moun nan. E si moun nan pa jwenn lapawòl, pa t bezwen gon bèje, pa t bezwen gon pastè anfas yon twoupo. Se ou menm k ap bay moun nan, e se ou menm ki pral mennen moun sa yo. W ap devan epi fil la ap dèyè w, epi Jezi ap kanpe devan w, l ap resevwa chak grenn nanm ou. Se ou menm wi, pastè. Ah verite sa mesye li fò li lè pou nou kapab dekouvri verite sa li lè pou nou kapab dekouvri l mesye se nou kap mennen pèp la bay Bondye lè w di yon pèp li sove l sove nèt kounya la se nan pwoblèm ou lage pèp sa wi. Se nan dezòd lachè ou lage moun sa a wi. O pou otan, moun nan maten an la moun nan li te an koneksyon, moun nan li te nan yon kontak dirèk avèk Bondye, aprè midi an la li ka pèdi wi. Sa e levanjil wi li ye. Maten an la moun nan te sanktifye, moun nan pi epi aprè midi an la li pèdi wi. Huh. Labib di sa, Bondye li pa peye kòmansman, men li peye lafen lèt lan. Yè ou te gen dwa sanktifye w, sove, twonpèt sone la, w ale, ou mouri la, w ale, ou bon. Epi, gade yon kolè, yon mansonj, yon ògèy, yon bagay ke w fè, ou pa gentan mande Bondye padon, ou pa gentan rekonsilye ansanm avèk moun nan, ou tou ale wi. Wap dim ke sove sove nèt, kote sove sove nèt sa ye la? Moun ki sove sove nèt lan, map di ki moun li ye. Se moun ki veye zye li. Sove sove nèt, se moun ki veye bouch li. Sove sove nèt, se moun ki veye men l. Sove sove nèt, se moun ki veye pye l. Sove sove nèt, se moun ki chèche sanktifye enteryè a leksteryè, se moun sa ki sove sove nèt. Depi moun sa lap chèche viv konsa, ebyen moun sa li son moun ki sove. Son moun ki chita, li son moun ki sove. Sove, sove nèt, se yon moun ki chèche, k ap restore lavi l. Sove, sove nèt, se yon moun ki konnen ke li se yon boul pechè. Li se yon òm, li pa bon, li pa enb, li pa diy pou l prezante devan zye Bondye. Ebyen, moun sa a kounye a la, li dakò ke li pwostène, li dakò pou yo desann li, li dakò pou yo kapab mache sou li, epi pou levanjil Kris leve pli wo nan lavi l. Se moun sa ki sove, sove nèt. Sove, sove nèt, se yon moun ki dakò soufri pou levanjil. Sove, sove nèt, se yon moun ki dakò aksepte pou l kapab soufri. Pou l soufri. Lè n ap pale de soufrans, e pa grangou sèlman non. Soufri pou levanjil. Moun nan wè fason ke l ta fè kòb, li pa ka fè kòb. Moun nan wè fason ke pou l ta kapab chèche yon lavi miyò, men li jwenn okazyon, men l pa dakò. Moun sa a, s on moun ki sove. S on moun ki sove, sove nèt. S on moun ki dakò plante 2 Korentyen 5 vèsè 17 anndan l. Moun sa a, jan l te ye nan monn nan, d'une façon que li konvèti, li se kretyen, li pa ka nenpòt moun. Li te gen de twa fi, de twa kat mennaj menm jan avè m, ebyen d'une façon que moun sa a, li aksepte Kris, moun sa a, li né de nouveau, ebyen moun sa a, li pa ka menm jan. Li konnen ke se yon lòt moun ke li ye. Li pa ka menm jan ankò. Se moun sa ki sove, sove nèt. Se yon moun ki dakò mete levanjil anndan l. Se yon moun ki dakò pou yo kapab tòde l, retire premye dlo ki ladan l nan. Epi pou l sèch, e pou l kapab nenpòt objè kèlkonk. Se moun sa ki sove, sove nèt. E pa moun k ap blasfème levanjil. Yon moun ki dakò soufri kòm kretyen. Yon moun ki dakò soufri pou Kris. Se moun sa ki sove, sove nèt. E li lè li tan ke mwen menm, mwen toujou mande Bondye sa, pou Dye kapab ouvri zye anpil pastè, anpil evanjelis, anpil legliz, pou yo baze sur la parole de Dieu. Pou yo baze sur la parole. Pou yo antre nan ansyen levanjil la. Pou yo antre nan manman levanjil la. Pou yo bay pèp la levanjil la jan li ye an. Pou yo manyen preche levanjil la jan li ye an. Si w pa dakò pou sanktifye, si w pa dakò pou kapab mennen yon lòt vi nan Bondye, pou al nan lanfè. Se levanjil sa a legliz bezwen kounye a la. N ap gade nan tan sa, nan syèk prezan sa, ki levanjil legliz sa dwe preche? Se levanjil de lanlèvman wi. Se levanjil sa ke legliz ta dwe preche wi. Retou Kris wi levanjil ta dwe preche. Nan tan sa kounya la, se pa gen lòt levanjil ki ta sipoze preche, se retou Kris ki ta sipoze preche nan tout legliz dan le mond wi. Kòman pou moun nan prepare l wi. Wap wè lè yon alelouya pawòl sa fò. Lè siklòn, yo anonse siklòn, tout moun ap prepare met manje. Tout moun ki rete bò dlo kite kay yo, al ret bò zanmi, bò fanmi. Lè yo anonse eklips solèy, tout moun, alelouya, y ap chèche pou yo kapab aranje vi yo, lachè fizikman. Men e vi espirityèl yo? Pa gen moun ki preokipe, pa gen moun ki bay retou Jezi valè, pa gen sèvitè, pa gen pastè, pa gen yon revèy espirityèl vre ki eklate, ki pou preche, ki pou di Jezi ap retounen, men kòman pou nou viv? Ti grenn sa podyab k ap chèche preche l la, yo rayi l, yo pa vle wè l. Se nòmal paske se dyab k ap dirije yo. Pa gen yon lòt levanjil ki ta sipoze preche, se retou Kris. Se levanjil pou moun yo sanktifye yo wi. Se levanjil, alelouya, la jistifikasyon, la sanktifikasyon, la pirifikasyon. Pa gen lòt levanjil pastè yo ta sipoze preche non. Se sèlman levanjil sa wi. Jezi ap retounen wi. Se sèlman levanjil sa ki ta dwe preche. Pou moun yo prepare yo, pou yo mande lespri danlèvman. Hein, lespri de rebatamento. Se sa wi, legliz ta sipoze ap prepare, menm jan lè yo anonse siklòn, anonse eklips solè, tout moun ap prepare yo. Men, pou retou Kris, pa gen moun ki bay sa valè. Pa gen moun ki bay sa valè. Pa gen moun ki bay sa valè. Okontrè, nan tan sa, dyab li andisi kè moun yo, yo preche sa yo vle, yo di sa yo vle, yo mete Labib sou kote epi yo bay sa yo vle. Men yon sèl bagay, gen tan toujou pou nou repanti, mesye. Gen tan toujou pou nou repanti. Paske mètdam yo, jan y ap viv andan legliz la, yo pa ka sove vre. Yo pa yon nouvèl kreyati vre. Fò manyè preche yo levanjil. Fò manyè di yo men kòman pou yo konpòte yo. Menm jan lè ke y al depoze CV nan yon biwo di travay, menm jan lè yo rele yo nan yon empresa y al travay. Yo ba yo de presèt. Yo ba yo de konsiy kòman pou yo viv, kòman pou yo fonksyone, kòman pou yo kapab jere djòb lan. Se konsa ke yo ta sipoze ap fòme moun yo ka Bondye tou. Ò, ò, on moun nan gen Bib nan men l, ou kwè ke si moun nan te jwenn yon doktrin tout bon, moun nan pa t ap aji konsa. Moun nan t ap sèvi Bondye kòrèkteman. Se paske yo pa vle pèdi yo. Yo pa vle. Non, kite yo, se Dye k ap chanje yo. Se Dye k ap touche kè yo. Men pou Bondye touche kè yo, zanmi pa m, fòk yo jwenn lapawòl, wi. Fòk yo konn kisa lapawòl ye, wi. Fòk lapawòl nwi yo, wi. Si lapawòl pa ka nwi yon moun, ou p ap ka chanje, non. Fòk moun nan ap tande sa l tande, sa l tande, sa l tande, sa l tande l. Li tande, li tande, li retande l. 100 sur 100, 24 sur 24, li tande l. Ebyen, lè l fin tande l, menm pawòl la, kounye a la, espri an pa ka, gade, move espri an pa ka rete nan lavi moun sa. Li di, non, si m ap tande pawòl sa, kounye a la, pawòl sa kounye a la, li, gade, li vin penetre nan lavi fi sa, nan lavi jèn gason sa, nan lavi jèn dam sa, l ap tande pawòl sa, sèlman pawòl sa l ap tande, li pa ka pa chanje. Kòman l fè pa chanje a? L ap chanje. E lapawòl ki chanje moun. Lè evanjelis lan preche l, lè pastè a repreche l, lè evanjelis lan vin repreche l ankò, se sa, se sa nou bezwen. Se pa lè yon evanjelis preche yon levanjil epi w kouri dèyè l, lè l fin ale ou monte tèt fidèl lan, ou di non sa pa bon, sa pa bon men kòman. Sa se divizyon. Men pou ki moun n ap travay? Ki kote nou prale? Nan syèl nou prale? On sèvitè preche yon levanjil, li di yon pawòl ki pa kòrèk, ki pa biblik, w ap annèk rele l, w ap ouvri Bib ansanm avèk li, w ap di sèvitè, men sa Labib di, ou te di yon pawòl, li pa egziste. Men sa Labib di. Men si moun nan ap preche de peche, moun nan ap preche men kòman pou moun viv, mwen se levanjil sa yo m preche, mwen menm se yo Bondye ban m. Kounye a ou menm si w ap viv yon vi konsa, ou pa ka gen pwoblèm avèk yon moun, yon sèvitè k ap preche l. Se mande Bondye gras, mande Bondye pasyans, mande Bondye kapasite pou bwè remèd lan menm si l amè. E pa fache pou fache. Levanjil, moun pa konn fè levanjil. Evanjelis pa fè levanjil. Mwen m pa konn fè lapawòl, lapawòl gran pase m. Se de grenn mo ke Bondye met sou lèv mwen m di. Dayè gen nèg ki fòme ke mwen, gen nèg ki fò pase m. Men mwen menm, lè Dye ban m levanjil lan pou m preche mwen menm, sa labib di m preche, se li m preche. M pa melanje l avè bagay lòm mwen menm. Lè yon levanjil fin preche, se pa e pa tèt pèp la ou monte pou di sa pa bon. Se chanje pou chanje. Hein, se chanje pou chanje. Dayè, gen anpil nèg k ap monte tèt pèp. Nèg yo pa kretyen vre. Alò, yon kretyen, yon pastè ki aple vre, li p ap monte tèt yon fidèl. Dayè, yon sèvitè k preche levanjil, menm si w pa jwenn, ap gen de twa grenn moun ki jwenn nan asanble an. Levanjil, li pa janm fè lòm plezi. Levanjil korije lòm. W ap wè pechadò a, li p ap dakò lè levanjil ap preche vre. Mèsenè an, li p ap dakò lè levanjil ap preche. Nèg k ap vann levanjil lan, li p ap dakò lè levanjil ap preche. Okontrè, l ap fè biznis avèk levanjil. L ap preche yon levanjil kòb, yon levanjil pwosperite. Men li p ap preche levanjil pou moun sove vre. Kòman l ap fè preche pou moun yo, mètdam yo mete jip long sou yo. Li p ap preche sa. Paske lè l parèt, li renmen wè kwis mètdam yo. Li pa ka di yo pou yo mete jip long. Se yon mèsenè ke l ye. Hein, se yon pechadò ke l ye. Li nan asanble a, li gen de twa fi, malgre madanm ni la. Li pa ka dakò pou moun preche levanjil vre, okontrè. Se kouri l ap kouri dèyè levanjil sa yo. Men m ap di w, ou bezwen levanjil pou sove nanm ou. Depi se kote k pa gen levanjil, mwen m ap ba w konsèy pa ret la. Se chèche kote k gen levanjil pou sove nanm ou. Paske nanm ou li enpòtan ke tout bagay. Nanm ou li enpòtan ke tout bagay. Paske levanjil sa ke nèg yo ap preche la, li pa levanjil.